masisi ke m ap mennen la, ke m pa renmen vi an. Vi masisi m pa renmen l. M ap retire kò m ladann, m ap make sure pou m etero djidji dandan gason. Gade kouwè nou wè, gade kòman nou wè m monte la, nou wè m blòdè, ti vès sou mwen, ti mayo nan kou, ou konprann, ti chenn, san len, san en, djidji, bagay blòdè m ap regle. Ou wè sa m di w la, monte sou TikTok mwen la w wè m lage dwat 6 7 videyo la bagay blòdè, bagay ou konprann, djidji. Pa gen epòl kase, pa gen bagay, pa gen bagay, pa gen bagay sa. Ou konprann, ti bagay, ti bagay fried chicken de good morning men n ap regle bagay pou n kounya la n ap make sure pou n wè si n te ka chanje langaj lan, stil lan gentan chanje, tòg lan gentan la men. Ou wè sa m di nou an? Tòg lan gentan la, nèg gentan byen, byen poste, byen fre paske n ap retire kò nou la pou n make sure pou n soti deyò a la sou TikTok la pou n kraze medam yo, pou n al konn ki gou koko genyen. Yo menm y ap fòse m ret nan zozo. M ap retire kò m nan zozo pou m rete nan koko, y ap fòse m ret nan zozo. Kounya la a, rete nan zozo, m al fè zen avè yo la, m al di yo betiz yo pral tande se Tati Kiki k al chache yo kont. Oubyen m al tire pwent la pou m fè lepèp konnen men a kiyès m ap pale, ou pral tande Tati Kiki k chache moun kont. Depi sou lè m fin pran sezisman an, n ap di, n ap mache di nou gen 25 an, n gen 25 an. Poutan manti nou pa gen 25 an. Nou gen 30 an sou tèt nou.